Bonswa tout konpatriyòt ayisyen frè m yo, kòman nou ye? M konnen deja nou pa anfòm, paske m konnen tout sa k ap pase nan ti peyi nou an, sèl grenn peyi nou genyen an ki se Ayiti cheri. Jodi an nou ka remake malgre sa fè bèl lirèt depi ke nou pa janm pale, men jodi an mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Mwen pote enfòmasyon pou nou jan ke m toujou fè l sou sa ki gen a wè avèk Brezil, sou sa ki konsène peyi Brezil. Donk ou menm ki toujou enterese ansanm avèk sijè sa yo, pa bliye, nou se youn nan moun ki toujou ankouraje pote enfòmasyon kòrèk, enfòmasyon fyab pou Ayisyen nou yo ki enterese pou yo vin viv nan peyi Brezil. E malgre nou wè gon bon ti tan mwen pa t janm pwodui videyo, men kòm jodi an se yon bagay gouvènman sòti, donk kòm jodi an se yon bagay legal, se yon bagay lalwa, se yon kominike ke an di gouvènman peyi an li sòti, mwen ka vin pote enfòmasyon pou nou. Men lè nou wè nou pa wè m, nou wè m pa parèt, nou mèt si ke se voye moute ki genyen. Afè kesyon nou te tande nan jou ki sot pase yo, vwayaje san viza pou rantre Brezil, moun t ap pede veyikile enfòmasyon sa pasi pala yon fason pou yo te ka twouble vijilans moun sitou ki novis yo, pou yo kapab fè kòb sou ou, pou yo kapab fè tèt ou cho, paske yo konnen sitiyasyon aktyèl w ap viv Ayiti an. Yo konnen kriz imanitè sa ki genyen an, nou tout ta renmen kouri soti ladann al refijye nou yon lòt kote. E byen si yon peyi tankou Brezil ki toujou ouvri de bra li pou li pran Ayisyen. Ebyen nan sans sa, yon valè Ayisyen frè nou, sè nou mal entansyone, yo pwofite de vilnerabilite Ayisyen sa yo epi pou yo fè lajan sou yo, pou yo manipile yo, pou yo fè yo konnen yo ka vwayaje antre Brezil san viza. E m te jwenn anpil doleyans kote ke anpil moun t ap ekri m, anpil moun t ap antre an kontak ansanm avèk mwen. Malgre jodi an se pa sijè sa ke nou vin trete, men jodi an mwen pral pale nou de yon lòt kado Nwèl ke gouvènman Brezil lan li menm li bay vizavi avèk mizè li wè Ayisyen ap pase pou yo kapab ale nan konsila yo pou y al pran viza, pou y al retire viza oubyen pou y al pote paspò yo yon fason pou yo mete viza pou yo. Ebyen, gouvènman Brezil lan, li fasilite tach sa atravè yon viza elektwonik kote ke w ap sèlman gen yon otorizasyon sèlman nan men w epi avèk paspò w, w ap kapab vwayaje san ke w p ap bezwen fè kouri moute desann ankò nan konsila pou w al chèche viza. Ok. Mwen gen 7 pwen m ap pataje ansanm avèk nou la, epi aprè nan lòt videyo, pou videyo an pa twò long, m ap pataje 7 lòt pwen ansanm avèk nou ankò. Prete atansyon ansanm avèk tout pwen sa yo. Kòm yo anpil, donk se sa fè mwen oblije liste yo nan telefòn mwen, epi pou m gade chak pwen yo, epi pou m pataje ansanm avèk nou. Nou prale kounya la pou pwen nimewo 1 nou pral gen pou nou wè nan sijè ke n ap trete jodi an, nan enfòmasyon n ap pote. Ok, premye bagay n ap di, kominike sa gouvènman Brezil lan soti an, li twouble anpil moun kèlke pa, paske gen anpil moun ki genyen paspò yo Petyonvil, kote ke yo t al depoze pou yo mete viza pou yo, gen moun ki gen 1 an, ki prèske gen 2 zan depi ke yo t al depoze, e moun sa yo, yo pa janm jwenn apèl konsila, yo pa janm jwenn apèl okenn moun pou yo ta ale pran viza. E men kounya Brezil li menm vin soti kominike sa ki gen a wè ansanm avèk viza elektwonik. Donk jan de moun sa yo ki gen paspò yo, ki gen dokiman yo Petyonvil, kisa moun sa yo dwe fè? Prete atansyon. Ou menm ki gen paspò w, pa egzanp, ki Petyonvil, ou pa bezwen fè tèt cho pou kouri ale pran ni. Donk si w ap remake byen, kominike sa gouvènman Brezil lan soti an, l ap antre an vigè apati de 13 septanm 2025 lan la. Sa vle di li poko an vigè. Yo sòti nòt lan, men se apati de 30 jou l ap an vigè. Donk sa vle di, apati de 13 septanm, nou pa konnen èske y ap tou mete sistèm nan disponib pou ke nou kòmanse solisite viza elektwonik yo. Men kounya ou menm ki gen paspò w ki Petyonvil, ou kapab kite l toujou, epi lè yo vin ouvri sistèm kounya la pou nou fè aplikasyon pou viza elektwonik lan, w ap fè aplikasyon an san pwoblèm, w ap fè li nòmalman, epi kounya la, lè w fin jwenn viza elektwonik sa, se la kounya la w kapab deplase pou w ale Petyonvil pou w al chèche paspò w, pou w al chèche dokiman w ou te kite anbasad lan oubyen w te kite nan konsila, yo pa t janm rele w vin pran l lan. Ok. Dezyèm bagay ann di nou vle pale de li, Viza elektwonik sa, w ap ka vwayaje sou li yon sèl fwa. Se pa menm viza fizik ou konn ale nan konsila yo mete sou paspò la. Se yon viza elektwonik, sa vle di se yon otorizasyon, se yon fòmilè w ap ranpli sou yon sit gouvènman ap mete disponib. Epi kounye a la, lè w fin ranpli fòmilè sa, w ap voye enfòmasyon an ale, w ap voye fòmilè sa avèk tout done yo mande w yo bay gouvènman Brezil lan. Epi kounye a la, gouvènman pral analize dosye sa, epi kounye a la li pral ba ou yon otorizasyon de vwayaj. Donk se li ke nou rele viza elektwonik lan. Lè sa kounye a la ou pap bezwen ale nan konsila pou y al mete yon viza sou paspò, men avèk otorizasyon sa ke gouvènman Brezil lan ba ou an, w ap kapab vwayaje pou vini isit. E nou di ke se yon sèl fwa w ap ka vwayaje sou li. Donk prete atansyon, yon sèl fwa w ap ka vwayaje. Se pa menm jan avèk yon viza fizik ki sou paspò w, ou vwayaje, ou retounen, epi aprè ou vwayaje ankò, oubyen ou vwayaje Brezil, ou ale nan lòt peyi, ou tounen Ayiti, epi ou vwayaje sou li ankò. Depi ou fin vwayaje sou li yon sèl fwa, li pa vo anyen ankò, li nil. Ou konprann? Li pa, ann di, li p ap ka itilize ankò. Oke. Premye, dezyèm pwen n ap touche, se ke validite viza elektwonik lan, se pou 1 an li ye. Validite an se pou 1 an. Sa vle di, si yo di l pou 1 an, si toutfwa ou rete Ayiti epi viza a li pou 1 an, ou fè plis ke 1 an sou li, sa vle di ou p ap ka vwayaje ansanm avèk li, li ekspire. Pa egzanp, si 1 an fin pase, yo tou fè w konnen ke pou w ka pran prekosyon, yo tou fè w konnen yo p ap pwolonje dat lan. Dat ekspirasyon an, yo p ap pwolonje l. Sa vle di si w wè yo mete l tèl dat, yo p ap pwolonje l. Sa vle di lè w fin jwenn li, pa kite, ann di, plis ke 1 an pran w Ayiti, paske si w kite l fin ekspire nan men w, yo p ap pwolonje l, ou p ap kapab vwayaje sou li ankò. E n ap wè nan pwen nimewo 3, yo ann di, souliye prèske menm bagay la ankò. Yo di konsa, si l ekspire, ou p ap ka reaplike pou yon lòt. Sa vle di, meton ke mwen fin jwenn viza elektwonik lan, epi sa rive, petèt m pa t gen lajan pou m peye biyè pou m antre, yon lòt rezon ankò, epi sa w tande an kounye a la, li ekspire nan men m. Yo fè w konnen si l ekspire nan men w, menm lè pwogram nan pa ta ko fèmen, ou p ap ka reaplike ankò pou yon lòt viza elektwonik. Sa vle di depi li fin ekspire, yo p ap janm pran doleyans moun sa ankò pou yo reba li yon lòt viza elektwonik ankò. Yon fwa ke li fin ekspire nan men w, ou p ap ka aplike pou yon lòt viza elektwonik. Kounye a la, pwen nimewo 4 lan se kisa l di? Yo di konsa, y ap voye viza elektwonik yo nan yon imel w ap aplike. Nan imel sa, lè w pral fè aplikasyon an, byen si ou gen yon imel ou pral itilize. Yo fè w konnen, imel sa ou pral itilize an, fò se yon imel ki kòrèk, fò se yon imel ou konnen w itilize, fò se yon imel ou konnen w konnen adrès elektwonik imel lan byen epi w konnen modpas lan tou. Paske, si toutfwa ou fin pran imel sa, ou mete l nan dosye ou pral fè aplikasyon pou viza elektwonik lan, epi sa ta vin rive, ou pèdi telefòn ou, oubyen m pa konnen, sou sa ke ou te fè aplikasyon ou vin pèdi l, men ou pa t gen imel sa nan tèt ou, ou pa t gen modpas lan nan tèt ou, ou pa t gen imel lan ekri yon kote avèk tout modpas lan. Donk si toutfwa ou bliye l, kòm se sou li y ap voye repons lan ba ou, se sou li y ap voye viza elektwonik lan ba ou, ou chire w pa koud, ou p ap jwenn li ankò. Poutèt kisa mwen aksantye sou sa? Pandan m ap viv Brezil, kòm mwen fè, mwen ede anpil Ayisyen nan kesyon de dokiman, donk gen anpil Ayisyen, lè yo vini isit, yo pa konprann enpòtans imel lan, yo pa konprann enpòtans li. Donk menm lè Ayisyen li itilize yon imel oubyen yon Gmail sou, yon Gmail sou telefòn li, donk Ayisyen an, li kapab rete konsa l chanje telefòn. Oubyen telefòn li pèdi, men pandan telefòn li pèdi an, mande l imel li te gen an, l pa konnen. Mande l modpas lan, li pa konnen. Sa vle di, yo pa janm ann di pran sa yo an chaj pou yo ekri yo yon kote, lè toutfwa yo bezwen l ankò pou yo jwenn li. Kounye a la, imajine ou pral fè aplikasyon pou yon viza elektwonik. Mon frè, se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan li ye. Ma sè, se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Nou dwe pran sa an chaj. Imel nou genyen an, modpas imel lan, ekri l prèske tout kote nou konnen. Pou si toutfwa nou ta vin pèdi telefòn nou, nou ta vin pèdi nenpòt sa ke nou ta genyen, nou ta fè aplikasyon an, men n ap toujou gen imel lan la, n ap toujou gen modpas lan, epi sou nenpòt bagay n ale nou moute, sou nenpòt sibè, nan nenpòt sibè kafe n ale, epi nou ta monte sou yon òdinatè, n ap kapab kounye a la jwenn viza elektwonik lan. Kounye a la, ann ale pou pwen nimewo 5 lan. Nimewo 5 lan ki sa di? Yo di konsa, ou p ap ka chanje ni korije erè ou fè lè w fin voye fòm nan. Sa vle di fòmilè ou pral gen pou ranpli sou sistèm nan, ou konprann, kòm se yon sistèm elektwonik li ye e yo pote yon presizyon, yo di sistèm elektwonik sa, li tou lye ansanm avèk de mesaj otomatik. Donk sa vle di se pou yo fè w konnen ke si toutfwa pandan m ap fè aplikasyon pou viza elektwonik lan, sa vin rive mwen fè yon erè, epi e yo fè m konprann ke erè sa mwen fè a, mwen p ap ka korije l ankò, se fini. E youn nan bagay ki pi, ou konprann, youn nan bagay ki pi mal, si m p ap gen aksè pou m korije erè, sa k fè m di li pi mal lan, menm ann di kominike sa yo soti an, li fè m konnen pi devan, nenpòt dosye ou ta jwenn ki gen erè oubyen ki gen fwod, ki gen enfòmasyon ki pa koyenside, ou konprann, yo jwenn divèjans ladan l, yo fè moun nan konnen klèman, donk dosye sa, yo p ap konsidere l, y ap anile l, y ap anile l e ou p ap ka aplike ankò pou li. Sa vle di kisa? Ou menm kounye a la ki pral ranpli fòm sa, dèfwa ou bezwen kouri vit pou ke ou ka fè pati premye moun yo. Ou konprann? Oubyen ou bay nenpòt lòt moun kounye a la ranpli fòm sa pou ou. Se yon fason pou w ka pran prekosyon, chèche yon moun ki domine enfòmatik, yon moun vrèman ki ka pran san l, yon moun ki fè travay li pwòp, pou ke moun sa, fòm sa li pral ranpli pou ou an, pou ke li fè demann viza elektwonik lan, moun nan byen revize enfòmasyon yo, pou ke li pa kite okenn erè nan enfòmasyon yo, epi li kapab voye yo ale. Ou pa gen okenn mache prese devan w. Nou gen bon ti tan devan nou lè nou kòmanse fè aplikasyon yo pou ke nou pran tan nou, pou ke nou pran san nou, verifye enfòmasyon ke n ap bay yo, gade pou nou wè èske pa gen divèjans, gade pou nou wè si sa nou di yo vrèman yo koyenside, epi konsa n ap voye yo ale. Men si toutfwa nou pa verifye enfòmasyon, pa voye yo ale paske w ap pèdi yon gran opòtinite, paske w ap presipite, paske w ap fè prese san ke w pa gen polis dèyè w. Ok. Kounye a la, ann ale nan sizyèm pwen an. Sizyèm pwen an di konsa, pridan pou n pa al achte biyè avyon avan nou jwenn viza. Sa vle di, w wè, gouvènman tèlman bezwen ede nou, donk sa vle di, yo gentan antisipe de seri de erè yo konnen ke nou kapab komèt. Donk, kòm yo pale de viza elektwonik, nou konnen se yon bagay k ap rapid, anpil nan nou ka al tonbe nan erè, epi kounye a la, nou gentan achte biyè davyon, nou gentan tcheke pa egzanp, moun k ap vann biyè, m pa konnen swa vòl frete oubyen vòl komèsyal, nou gentan al achte biyè. Yo fè nou konnen kòm entèlijan, fin fè aplikasyon pou viza elektwonik lan, epi tann lè w fin jwenn li. Lè kounye a w fin jwenn kounye a viza elektwonik lan, se lè sa w kapab kounye a la achte biyè avyon pou vwayaje. Men ou menm kòm entèlijan, wi, w ap toujou gentan chèche kòb biyè w mete la, menm avan ou fè aplikasyon an. Ou konprann, yon fason pou ke viza elektwonik sa li pa ekspire nan men w. Men yo fè w konnen, menm lè w ta gen ti kòb ou la sere, pa al achte biyè an toutotan w poko gen viza elektwonik lan nan men w. Ou konprann? Donk pou ke an di tan yo, tan w ap achte biyè a avèk tan ou gen pou jwenn viza elektwonik lan kapab konpatib, yo fè w konnen ke tann kounya la pou fin fè aplikasyon pou viza a, ou fin jwenn li, epi lè w fin jwenn li kounya la, ou kapab achte biyè avyon an. Setyèm pwen epi dènye pwen m ap gen pou m pataje ansanm avèk nou. Pa bliye m gen 20 pwen m ap pataje ansanm avèk nou. Men jodi an m pataje 7 avèk nou pou videyo an pa twò long. Epi aprè, m ap pote, an di, rès pwen yo pou nou ki ekstrèmeman enpòtan. Paske gen anpil videyo yo fè, kote ke y ap di, a, gouvènman soti yon kominike, men sa l di, men sa l di, men gen anpil bagay yo pa di nou. Bon, youn nan bagay m pral di nou, m pral di nou kòm uityèm pwen, m ap montre nou yo pa t di nou nan pil videyo yo fè deja yo, yo pa t fè nou konnen ke si n ap gen pou nou peye yon ti lajan nan viza elektwonik sa ke nou pral pran. Alò, lajan n ap peye an, se pa pou viza elektwonik lan non n ap peye l. Men n ap peye lajan sa paske gouvènman gen yon valè moun li pran, li kontrakte pou ke li ka li ta mete, pou ke li kapab mete o sèvis pèp ayisyen an, yon fason pou nou ka jwenn viza elektwonik sa yo rapid. Donk, gouvènman fè nou konnen moun sa yo li kontrakte ki pral, ann di, resevwa tout done sa yo, ki pral travay pou resevwa tout done sa yo pou nou, ki pral travay nan sistèm nan. Donk, yo sipoze peye moun sa yo. E yo fè nou konnen se sa k fè y ap fè nou peye yon ti tach, ou konprann, ki minim, yon fason pou yo ka peye moun sa yo yo pral kontrakte yo, fonksyonè sa yo pral kontrakte yo, ki pou kounye a la pou yo, ki pral a dispozisyon Ayisyen yo, ou konprann, pou yo kapab ede nou nan pwosesis viza elektwonik lan. Setyèm pwen an, se kisa l ye? Yo di nou, lòt moun ki pa fè pati pwogram Lula sa p ap ka vwayaje sou viza elektwonik lan. Donk, se yon bagay nou te gentan konnen deja nan videyo presedan yo. Donk, yo te gentan fè nou konnen, yon moun ki pa t gentan aplike pou viza, ki pa t gentan aplike nan regwoupman familyal pwogram Lula nou konnen an, donk yo di nou moun sa li menm, li p ap ka, ann di, rantre nan pwosesis viza elektwonik sa. Paske viza elektwonik sa, li fèt inikman, li fèt inikman pou moun ki te fè pati pwogram Lula. Moun ki te fè pati pwogram Lula, se kiyès yo ye? Se moun ki gen fanmi yo ap viv Brezil, epi moun k ap viv fanmi, moun ki gen fanmi yo k ap viv Brezil te rantre sou yon sistèm ke gouvènman Brezil lan te mete disponib ki se Migrante Web, ki se Migran Web, ou konprann? Epi atravè, ann di, sit sa, ke moun nan aplike pou fanmi l yon fason, li di gouvènman mwen vle fanmi m rantre vin viv ansanm avèk mwen. E nou konnen lis yo te bay yo ki se manman, papa, madanm, frè, sè, tonton, nyès, yo te bay aksè ansanm avèk tout moun sa yo. Donk ou menm ki pa t gentan fè pwosesis jiska desanm 2024, ou p ap kapab, pa egzanp, si w se yon moun ki fè pati pwogram Lula, wi, pa egzanp, ou te voye dosye, men dosye w la ou te voye l aprè 30 desanm, wè, aprè 30 desanm 2024, ou p ap kapab patisipe nan viza elektwonik sa. Donk, se tout moun ki te gentan voye dosye avan dat sa, paske nou konnen pwogram nan 31 desanm 2024, pwogram nan te pran fen, li te fini. Ou konprann? Donk, se sa yo di ladann. Donk, se moun ki fè pati pwogram sa k ap kapab patisipe ladann. Dènye bagay m ap di nou, fò nou fè anpil pridans, paske nan dènye moman ki sot pase yo, nan mwa ki sot pase yo la, m ap gade valè konpatriyòt, m ap gade valè Ayisyen ki pèdi lajan yo, paske Ayisyen sa yo pa renmen chèche enfòmasyon nan sous ki fyab. Yo pa renmen pale ansanm avèk moun ki respekte tèt yo. Yo pa renmen pale ansanm avèk moun, ou konprann, ki gen etik, ansanm avèk moun ki gen moral, ansanm avèk moun, ou konprann, ki gen karaktè. Nou tcheke nenpòt moun. Depi nou wè yon moun parèt sou entènèt lan, nou gentan fè l konfyans, nou kwè ladan l, epi nan yon ti tan trè kout, nou kòmanse voye kòb bay moun nan. E sitou nan tan sa n ap viv lan la. Donk nou gen de seri de entèlijans atifisyèl kote ke moun yo kapab manipile vwa moun, moun yo kapab manipile enfòmasyon yon fason pou yo konvenk ou, pou w kapab voye kòb bay moun nan, pou w al achte viza nan men moun, pou w al achte biyè nan men moun, pandan ke moun sa li menm vrèman se kòb l ap mache manje, se kòb l ap mache pran sou moun. Pran anpil prekosyon, m konnen vrèman nou nan nesesite enfòmasyon, m konnen nou bezwen kite Ayiti, m konnen bagay lan pa dous. Men sa pa jistifye an presipitasyon nou yo. Sa pa jistifye an di lè nou annik rete konsa, epi sa w tande an nou pa chèche enfòmasyon de bòn sous, epi sa w tande a nou aji, nou voye lajan. Gen anpil nan nou ki vann bèt nou genyen, nou vann kay nou te genyen, nou vann prèske tout sa nou te genyen, pandan ke yon moun ba nou tout espwa li fè nou konnen l ap fè nou vwayaje, l ap fè nou jwenn biyè, epi se rete nou rete, nou wè nou pran nan konplo. Gen nan nou yo fè nou deplase ale nan èpòt Okap lan, fè nou konnen y ap fè nou vwayaje ansanm avèk fòmilè, nou p ap bezwen viza Brezil pou nou vwayaje, epi nou pran ladan l vrèman, epi n ale nan èpòt lan, nou depanse kòb nou, epi se aprè y ap fè nou konnen pa gen vòl, yo pa jwenn non nou, yo pa t konnen nou t ap vwayaje. M vle fè nou konnen, Brezil se yon peyi pou vwayaje ladan l, ou bezwen viza. Men si toutfwa gouvènman li vle ofri, li vle fè yon don, li vle fè yon gras ansanm avèk yon peyi, yon pèp, li ka toujou fè l, menm jan l fè l pou Ayisyen yo. N ap gade pou nou wè, peyi ki sanse di li se grand pwisans, an di mond lan, Brezil egzije pou yo gen viza pou yo rantre lakay li. Te gon epòk, Ameriken pa t bezwen viza pou l te rantre Brezil. Men sou gouvènman sa ki la, donk li vin twouve se yon derespektan li ye, li mande ke Ameriken li dwe fè aplikasyon pou ke li gen viza pou l antre nan peyi Brezil. Se yon fason pou m di w, si yon moun ta di w, a, m ap fè w antre Brezil, ou pa menm bezwen gen viza, paspò ansanm avèk ekstrè dachiv. Mon frè, pa pran nan pyèj sa a. Pa pran nan jan de bagay sa yo. Ekri de seri de moun ou konnen ki gen enfòmasyon. Ekri de seri de moun ou konnen ki enfòm, ki byen enfòme, an di, nan domèn sa. Ou konprann? Epi moun nan ap ede w. Se pa paske w nan nesesite, se pa paske m konnen w ap pase de moman difisil, epi pou w al anpire ka w la, lè sa w pral tonbe nan depresyon, ou pral tonbe nan pwoblèm ki pi grav toujou. Ou konprann? Donk sa vle di yo toujou di, pito mize nan wout, men w pote bon nouvèl. Se te frè nou byeneme nou, Edwin Celois, m ap tann nou nan yon lòt videyo. Pa bliye, pataje jan de enfòmasyon sa yo, like videyo an, lèse yon kòmantè tou sou dout ou genyen, lè sa m ap konn ki meyè fason mwen kapab ede w e m ap konn ki videyo m kapab pwodui pou m pote enfòmasyon pou nou. Bondye beni nou. Tchaw, tchaw.